Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes, Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas YouTube Lifet Nelson, Facebook Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos. Zanmi Hola Migrante, zanmi ayisyen, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi, kòm nou toujou di l, pou nou rantre lakay ou ansanm avèk emisyon sa ki se Hola Migrante e avèk nouvo ribrik nou genyen pou maladi kowonaviris la ki se prekosyon pa kapon. Zanmi, nou kapab di w pou le moman n ap pale ansanm avè w la, Kowonaviris ap vale tèren nan peyi Chili paske chif yo ap monte pi wo de jou an jou. Pou le moman n ap pale ansanm avè w la nou kapab di nan Chili yo konfime ke genyen 342 moun ki genyen kowonaviris lakay yo. E n ap fè yon ti rapèl ba ou tou kout pou nou kapab di w nan kèk rejyon ki genyen kowonaviris. Nou kapab di nan rejyon Arica e Parinacota genyen yon moun ki genyen l, nan rejyon Tarapacá pako gen moun ki genyen l, nan Antofagasta genyen 2 moun ki genyen l, nan Coquimbo genyen 2 moun, nan Valparaíso genyen 4 moun, nan rejyon metwopolitèn nan ki se espas kote nou kapab di gen anpil moun, anpil etranje, ki se Santiago, genyen 247 moun ki genyen kowonaviris. Nan rejyon O'Higgins genyen 2 moun, rejyon Maule nan Talca genyen 14 moun, rejyon Ñuble genyen 28 moun, epi Biobío genyen 14 moun. Nou kapab di w toujou genyen 7 moun nan rejyon Araucanía, genyen yon moun nan Los Ríos, nan Los Lagos gen 16 moun, nan Aysén genyen yon moun, nan Magallanes genyen 2 moun ki bay yon total de 342 moun. E n ap raple w tou, soti mèkredi 18 mas la pou rive jedi 19 mas la, genyen yon total de 103 moun ki ogmante de maladi kowonaviris la. E se rezon sa ki fè n ap di w, zanmi, fanmi, ou menm k ap viv nan peyi Chili, espesyalman nan Temuco oubyen nan rejyon metwopolitèn nan ki anvayi e nou kapab di rejyon Ñuble ki genyen 28 epi nou kapab di tou rejyon Los Lagos ki genyen 16. N ap mande w mezanmi pran anpil prekosyon paske bagay la on ti jan konplike konplike. Se sa k fè nou toujou konpati, nou toujou pataje videyo ansanm avèk ou. Toujou Nan peyi Chili, anpil alkalde, nou kap moun yo rele majistra yo ap mande pou fèmen tout sant komèsyal yo, men a lesepsyon makèt, famasi. E yo mande tou pou tout restoran, tout disko, e plas, epi jimnas yo, epi nou kapab di tou, stad yo, stad yo, yo mande pou tout bagay sa yo fèmen pou pa genyen moun ki al patisipe nan ankenn rankont ladan yo. Nou kapab, pou le mo, pou kounye a, n ap pale de alkalde Miguel Bekel Alvael, Miguel Bekel Alvael ki se alkalde, nou kapab di majistra vil Temuco a, li anonse ke li pral mande chèf militè rejyon Araucania pou fèmen fwontyè Araucania, fèmen fwontyè rejyon Araucania e l ap mande tou pou genyen yon toque de queda total oubyen pou fen semèn nan. E se rezon sa a nou pataje videyo sa ansanm avè w pou nou kapab di w si genyen toque de queda, fè anpil atansyon, pa pran lari pou pa genyen oken pwoblèm pou pa al tonbe anba militè paske depi genyen toque de queda w ap jwenn se militè ki pral nan lari. Toujou nan vil Temuco, minisipalidad nan vil Temuco anonse ke Feria Pinto ap fèmen jou k ap vandredi 20 mas la apati de 4 è, apati de 3 zè nan aprè midi. Sa vle di ou menm zanmi ayisyen, fanmi ayisyen, frè ayisyen k ap vann nan mache nan Feria Pinto, Apati de 3 zè nan aprèmidi, fele a ap fèmen bat pou twò ta pa bare w paske se vrèman enpòtan pou nou pran konsiyn yo. Li kapab mal pou nou si nou pa aplike konsiyn sa yo. An menm tan tou, Municipalidad Temuco anonse ke tout Cesfam ki nan Temuco ap genyen atansyon pou sèlman ijans. Sa vle di, yon moun si w pa genyen ijans, pa ale nan Cesfam ki nan vil Temuco oubyen yon moun ki grav. Tout randevou cita de kontwòl tout gen an sispansyon e tout egzamen ke ou ta genyen pou fè tout an sispansyon. Li enfòme tou tout kesyon de vaksen e remèt medikaman e aliman. Tout bagay sa yo ap fèt lakay moun yo. Si ou menm antanke zanmi, fanmi ki nan Temuco ou gen, ou konn resevwa manje oubyen ou konn resevwa medikaman nan men minisipalidad la, ou konn al pran l, ebyen ou mèt rete lakay ou, y ap pote yo ba ou. Se rezon sa ke nou pataje sa yo ansanm avèk. Seremi de Salud nan peyi Chili anonse ke genyen yon seri de moun ke nou kapab di de pèsòn malfwa ki ap fè de zak malonèt ki pase pou Kwa Wouj Chili k ap antre ka moun mande pou dezenfekte pou yo vin flite e ke yo menm yo pwofite pou yo vòlè lakay ou. E se rezon sa ki fè yo menm yo envite ke nou pran anpil prekosyon lè ke nou wè moun sa yo parèt lakay nou pou nou pa ouvè pòt ba yo e moun Kwa Wouj yo, yo genyen yon chazib sou yo ki make Kwa Wouj Chilyèn ladan l e an menm tan tou yo genyen yon badj nan kou yo ki make Kwa Wouj Chilyèn. Yo envite nou fè anpil, anpil prekosyon pou nou pa pran nan sa nou pa t dwe pran. Registro Civil anonse yon nouvo plan pou moun ki te genyen kanè pèdi oubyen moun ke yo te vòlè kat idantite yo. Lefèt ke yo menm yo anonse ke apati de moun ki genyen kanè ki te respire apati de 2019 la antre 2020 an, tout moun sa yo genyen yon pwolongasyon pou jiska 30 avril 2021. E nan menm okazyon sa tou, yo lanse yon apèl a tout moun ki genyen kanè pèdi oubyen si yo te vòlè kanè w, ou kapab antre nan aplikasyon yo ki se Registro e Identidad, El Registro Civil en tu Móvil. Epi w ap ekri nan telefòn ou Registro e Identidad. Men, pou pi fasil, li t ap mye ke ou antre nan www.registrocivil.cl, www.registrocivil.cl. Men gon lòt bagay tou ki pi fasil toujou paske m ap anonse w sa tou, anpil nan moun sa yo, yo chita lakay yo, y ap travay, y ap reponn nimewo, y ap reponn apèl telefòn. Se rezon sa tou ki fè yo mande w tou, ou kapab rele nan 600 370 2000, 600 370 20 00. Ou se nimewo ke w kapab rele pou Registro Civil pou anonse ke kat ou te pèdi oubyen yo te vòlè kat ou, kijan yo menm yo kapab ede w lefètke ou gen yon pwolongasyon de yon ane sou kat ou a ki te respire nenpòt jan sa ye a. Se vrèman enpòtan zanmi ayisyen. M ap di nou sa mezanmi, maladi kowonaviris pesonn moun pa ta renmen genyen l. Moun nan genyen l. E mwen te di nou sa nan videyo ke nou te fè mèkredi an, nou te di w sa, nou di w ke kowonaviris lan, lè w genyen l, ou pa konnen. Ou kapab kontamine, w ap fè nenpòt 10 jou ansanm avèk kowonaviris lan lakay ou, ou p ap janm konnen e ou pral konnen jis sou 10 jou, 11 jou lè sa, ou kapab gen ti sentom ki se grip, fyèv, epi ou kapab ap touse epi ou gen kapab gen pwoblèm pou respire. Se rezon sa ki fè nou mande w pran anpil prekosyon paske kowonaviris pa nan rans. E n ap raple w tou, pa bliye pou w kapab rele nan nimewo sa a ki se 600 360 77 77. Sa se nimewo pou w rele si w ta gen yon pwoblèm, ou ta santi w malalèz, ou pa kapab mache pou w al nan yon sant de sante pou w al fè yon konsiltasyon pou w wè si w pa genyen. kowonaviris lakay ou. Toujou rete an atant pou nou konnen tout sa k ap genyen, kijan evolisyon an ap ye. Mèsi, se te yon reyèl plèzi pou nou te pote ti konsèy sa yo pou ou nan ribrik Prekosyon pa kapon. Se te yon reyèl plèzi. Babay, n ap wè nan yon lòt ribrik. Prekosyon pa kapon. Kowonaviris, n ap prevni l, n ap konbat li ansanm. Se te yon mesaj Hola Migrante ak konkou Agropasyon lakay se lakay. Babay! Hola Migrante.